Ou ka chita wi. Kòman w ye? M la m poze, sa k gen? M te bezwen pou nou pale. Pale? Wi bebe, sa etonan. De kisa? De relasyon nou. De relasyon? Wi bebe. Relasyon kisa menm? Relasyon amoureux amoureuse. Ah bon? Jounen jodi a ou konn sa? Ok cheri, m te jis vin la pou m te ka pale ansanm avè w, pou m te mande w padon pou sa k te pase a, so. Genlè nan vizyon w ye, m pa kwè se nan yon reyalite w ye. Ou klè avèk tèt ou nan reyalite w ye? Wi cheri, m konsyan ke m te mal reyaji vrèman, men fòk ou reflechi tou, ou pa t sipoze reyaji avè m konsa devan zanmi m nan. Ok. Mwen menm, mwen menm m te aji ansanm avèk ou konsa devan zanmi w lan. Men, m panse ke ou fè nouvèl. E lemond antye jwenn mesaj la k ap pataje. Men, ka pa m nan avèk ka pa w la, se de bagay diferan. Lakay ou m ale wi. Ou mete m deyò tankou chen wi. Ou di m soti! Pa mete pye m isi ankò wi, a jamè wi. Men m konsyan bebe, si m pa t rekonèt tò m, m pa t ap vin soti lakay mwen pou m te vin lakay ou pou m te vin mande w padon. So, m panse ke moman sa, fòk diskisyon sa fini pou nou kontinye relasyon nou an, cheri. Ok, m ka konprann. Fè diskisyon sa fini pou nou kapab kontinye relasyon nou an. Men pandansetan manmi, papi te andedan chanm lan, ou t ap kase mete nan men m deyò a kòmsa. Ki desepsyon ke sa? Yo pa t tande? Nan wotè ou te pale yo pa t tande? Waw! Kisa k pwouve ke yo pa t tande? Alò, yo pa t chwazi di anyen, yo pa t chwazi ni reponn, men pa di m yo pa t tande. Enben moun sa yo ta ase soud dekwa. Ok bebe, silteplè, padone m pou nou ka rekòmanse a zewo, bliye sa k pase a. So m panse li ka fè w mal vrèman, so m konsyan m pa t sipoze reyaji konsa vre, men. Ok, m mèt ale. Ban m di w, apre tout sa k fin pase, m konsyan. M te gen tò. Men tò pa w la plis grav ke tò pa m nan. Men chak relasyon mande dyalòg. Chak fwaye mande dyalòg. San dyalòg, pa gen fwaye. Wi, mwen konsyan de tout sa k te pase. Alò, m asèpte m padone w. M pa ta swete ke aksyon sa ou ta refè m li ankò. E pa bliye, maladi a li deyò a toujou. Byen ke li fredi nan peyi kote nou ye la, men gen lòt peyi l ap fè ravaj aktyèlman. Men m swete ke sa pa repwodui ankò. Dakò? Dakò cheri. M pwomèt ou ke sa p ap refèt ankò. M santi m kontan paske san ou m pa t santi m byen e se si lanmou m gen pou ou a m pa t ap gen kè pou m te chita pou m pa t vin mande w padon epi pou nou te rekòmanse a zewo. Cheri kite m di w. Depi le jou ou te mete m deyò lakay ou a, m santi ke lavi m anile. M santi ke m p ap viv ankò. Finalman, se yon kontantman ou met nan kè m jodi a. Mèsi. I love you. I love you so much, baby. Je t'aime. Je t'aime aussi. Wow, m ap byen dòmi aswè a, m ap byen manje paske w te manke m, baby. Se vre. Mwen menm osi. Sa fè anpil tan m pa t byen bwè yon dlo glase. Aswè a, m santi ke se yon fèt ki pral fèt. Mon Dieu. Nan mond lan. Dakò, ou konnen lanmou m gen pou ou an p ap janm fane, menm si gen diskisyon, n ap rekòmanse. Dakò cheri. Finalman, kòman manmi ak papi ye? Yo byen. Kòman fè ou vin la ou menm sèl? Ah, tout tan pou m ansanm avè zanmi, pou m akonpanye, gen bagay ou pral regle fòk ou menm sèl. Sa a bèl. Ok cheri, m gon bagay pou m mande w wi. Wi. Ou konnen lòtrejou m jwenn ansanm avèk yon moun sou wout mwen ki di ke li wè m t ap pale avèk mari l. Sa te vrèman ebranle m paske m konnen m gon sèl moun nan vi m, paran m konnen ke pou m jwenn moun ap poze m kesyon sou wout mwen. Ou ka ban m yon ti esplikasyon de sa? Ah bon? Ou te jwenn yon moun ki kesyone w sou wout ou, di ke ou t ap dyaloge avèk mari l. Yes. Men ki tip de moun li ye? Cheri, yon dam, m pa konnen kòman m fè konnen. Alò m jis mande w paske m konnen se sèl ou m gen nan vi m, kòman fi a fè wè m sou wout mwen pou l kanpe m pou l di m bagay sa, e se si se tout sa k te nan mwen te met andeyò tou ak. Ah bon! Se sa ki kòz ke ou gentan kondane m ou te jije m nan sans sa a? Kite m di w yon bagay. E m panse ke gen pawòl ou pa ta sipoze kwè l. Si tout fwa mwen avè w nou konn fè setè, uitè, nevè, dizè, onzè swa nan telefòn. Si tout fwa lè pafwa mwen lakay ou tout inè di maten, mwen lakay ou, m ta gen yon madanm. Ann fè lojik. Ki kote m kite l? Ok, pa gen pwoblèm. So, m swete sa w di a se yon reyalite. Wi, reyalite li cheri. Ok. Gen bagay ke ou pa kwè. Gen bagay yon moun ap vin di w, petèt moun nan gen dwa kouvri plas la pou ou, petèt li pa ta vle plas la pou ou. Moun nan chwazi fè yon montaj nan plas la. Epi ou menm swit ou orgeye. Petèt ou kraze sa. Ok, pa gen pwoblèm. So, sa w fè la, ou pap fè anyen, ann soti. Ki kote w ap mennen m? Ann soti bee! Nou pral mache. Al mache, men fè gen yon kote m konnen m prale, gen yon rezon. Ok, ann al lakay la. M pa pral lakay la. Jis bliye sa, ok. Se vre, men li fre toujou pou mwen. Li fre toujou. Paske m renmen w anpil. M asèpte, m padone w. Paske m santi ke m pa ka viv san ou ankò. E depi lòt jou m te chagren. Jodi a, m di m gon souri sou lèv mwen. Dakò? Dakò. M pap ka al ansanm avèk ou paske mwen gen pou m soti. M pral kot yon zanmi. Ou pral kote yon zanmi? Wi. E si m vle w pase rès tan sa ansanm avè m, sa w fè? Bon, kòm nou gen plizyè jou nou pa wè, m ap lese tonbe. Ebyen ann ale. Mesye, mesye, fredi a kòmanse wi, mesye, n ap rete mesye. Ah, m sezi. Mwen, kite m bwè ti alkòl mwen papa. Kite m chofe san m. Ya. Sa w konnen pase menn. Ou menm ou pa pral pou sezi. M ta di w yon pawòl. Ou mèt pale mwen. M pa konnen de fwa menn. Ti jèn yan t ap kale mouda t te kite mennaj li afè kesyon maladi kowonaviris la. Ou konnen manzè kite l menn. Ay bon pou misye mwen. Bagay la ap rive lwen mesye pase demwazèl al mande tounen. Non men bagay la kou pou kou l ye baz, kou pou kou l ye. Se la map met wi. Dakò pa gen pwoblèm. Kilè map wè w? Demen. M espere sa. Wi. Ah bon. M kontan anpil. Pa plis ke mwen. Se vre?